Ou wè vèb sa a, aimer. Li dwe akòde à la personne qu'il se rattache. Sinon, l ap fè w mal. Viv chak enstan nan lanmou tankou s on dènye jou. Ann sispann di demen n ap gentan fè. Lesansyèl la, se ofri sa w enspire jodi a. Pale non cheri. Wè ou mennen soti, lè m mennen soti. Mwen menm mwen mennen soti. E ti soti sa ki pri a? Kiyès ki ekri l? Mwen menm? An padon, mwen ki t ap fè blag la m ekri l. M ap fè travay la m wè, m wè, m wè sa sou sa a drèt. Nèg a panse e ou ki t ap vin anvan. Bay bandi kontwòl ou. Kòman sa kouzin? Kòman sa kouzin? Epi w tounen vin jwenn mwen. Sa w gen la kè w sote la? Bon nan kisa m pran la mezanmi? Ou menm ki pral konn nan kisa w pran. Chita papa, m ta renmen konnen èske w ap ede m a si w pap ede m. Paske ou wè, si w pa vle ede m, jan w vle ede m nan. Ou vle an byen, w ap pran nan byen, ou vle nan mal, w ap pran nan mal. Jan w vle l la. Mesye, Naïka fin fè afè l, kounye a l ap ban m presyon pou m di wi se mwen k fè l. Kounye a lè l ap fè Wanley fè Wildo mete m deyò la, sa m pral fè avè l? Medam, nou konnen m ansent. Oh, felisitasyon! Oh medam, bravo nou bat pou sa. M deja mare. Oh, pou jan wi m ansent lan. Oh, pou jan? Mesye Jan wi. Wi. Kòman ansent pou Jan an? Ki wap gade a? Oh! Sa misye gen la? Wap bay mwen, wap bay mwen, wap bay mwen ki wap gade a? Eh, eh, m ap pale avè w. Yon semèn nan wap pran nouvèl mwen, vakans 9 mwa. M konnen y ap gwòs ou. An? Pou sa w renmen misye la? Pou ti tèt ti cheve si yo a? Sa di se pa sida l genyen? Sa di se pa sida l genyen? Yon semèn nan, yon semèn nan, vakans 9 mwa. Si w pa gwòs, w ap gen sida. W ap dyare bouda w. Wè, gade kaka. Menm touche w touche m ba w reponn. Mare. Ou bay tout pale sa m ap fè. Met misye deyò papa. Ebyen kouzen, bagay la mal pati. Ta sanble w pral jwenn tati. Bon konn jan matant mwen ap fonksyone wi lè w di m al lakay. Gen de moun w pa fè zanmi ansanm avè yo. Bagay la mal pati. Ta sanble w pral jwenn tati. Bon konn jan matant mwen ap fonksyone wi lè w di m al lakay. Gen de moun w pa fè zanmi ansanm avè yo. Wè misye sanble yon bon. Sa ki sou lakwa la? Lakwa e pou ou? M dèyè a m tande nou tout ap pale. Eske lakwa se pou ou Naïka? Li pa pou mwen men pou ou. Jis dèyè a menm tande n ap fè yon diskisyon. Kouzen k ap kite kay la. Kòman l ap kite kay la? Bon, li pa dakò pou l viv nan kay la akoz de yon, m pa konn si se yon blag, m pa konn si se yon verite, m pa konnen. Sa k pase? Esplike m byen. Kòman sa? Kòman l ap kite kay la? Ebyen, ou pale m twò fò. Evens ki bezwen mete deziyon ansanm avèk mwen a madanm mwen. Sa k pase? Evens ki bezwen met deziyon. Kòman? Pou ti sa k te pase dènyèman avantyè a? Se manti Evens t ap bay. Se yon prank li t ap pase anndan kay la wi. Wi yon prank. M te, menm mwen l te di sa tou. E m te di l sa pa t ap mache. Poukisa e non Naïka l chwazi pou l fè prank sa? Sa ka rive m pa konnen. Sa k prank lan? Yon bagay li t ap pase. Bay jwèt. Ou pa konn jwe? Ah prank pa prank, prank m pa konnen. Misye ap mete, misye ap soti nan kay la. Ah bebe, jwe l t ap jwe. Ou pa ka di l mete l deyò. Kòman pou l mete l deyò? Pou sa senpman ou oblije di l mete l deyò? Anben ok. Kòm Naïka pale ansanm avè m, m ap konprann. Oh, pou ti sa senpman pou oblije mete l deyò? E tou di Kendji boy w a m voye mesaj pou li tande. Anben Kendji boy li a konsa. De tou sa m ap mache ye, men si w te vle fè l ou menm. Kan m kòmanse fout li bal, w ap gentan konn. Epi nou pale twò fò nan lakou a. Lakou a e pa pou ou li, ok Naïka? Deplase Naïka! Sa n ap jere nou pale fò konsa, e la. E ou menm, poukisa w pran pou Naïka w la konsa? Pa fè m bagay sa ankò, tande. E li k fè m wè rezon. Ah, e li k fè w wè rezon. Men mwen menm, tout lè m t ap di w se yon jwe l t ap jwe a, l pa t rezon. Monchè, mon, oh, oh, ton, pè a, monchè, ah, oh, eskize, ou konnen m pa dwe devan dòmi, sa, e, apa, apa m. A pase la. Pa mò a vin la pou kont, m pa konprann. Pa mò a vin la pou kont, kot fanm nan? Talè, monchè, fò esplike m, e kote m vin la, monchè? M ba w lajan, m ka, depi avan m lajan m nan bounda pòch w la, w ap kale bounda w nan peyi a kounya la. Tande, tande, tande sa m ap di w la. Sa vle di, tifi sa, m tcheke l wi. L ap pran ki mete se dezyèm moun nan ki pou vini, pa ka chèche la, bagay yo, pa isi. Ou pa t gade mennen vini l ap di m. E sa fè m di w konsa, e m pa mache m avè w, m ap moutre w. Ou pa t ka fè djòb la, pou k te di m ou pa t ka fè l. Ou pran lajan m ba ou, w al fè yon moun ba ou, kounya la w vin ban m esplikasyon. Ou pa sou, ou ka ba w sou mwen. Lè la ou leve nan men m la wi. E la pou m di w konsa, manzè di konsa se ou menm ki pou vini, ki pou moute anlè a, e ou menm ki pou vini, li pa vle mache. Sa vle di pou m peyi. Èske l konnen mwen pou l di e mwen ki pou vini an? Èske l konnen? Non, m di yon dyaspora, yon moun ki ba, ki bezwen fè yon ti bagay, yon ti krèy. Ay nèg m te ka fout leve men sou ou. Non, non, di m son moun. Ay la yom nan men ou nèg ou pa vin, pa panse ou ka vin pase m nan tenten. Manzè pa byen avè m tou. Li pa byen avè m paske m pa gen kòb. On egare ou ye la. Tande, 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 m ap rive kote a, m ap moutre w kay la. M ap moutre m kay la. Epi tou. Èske w ba l lajan? Non, m pa ba w manti, m pa ba w. Sa ti kòb m te m te dwe, m te dwe, m te dwe, m te dwe yon ti mamit sik. Bagay diri, bagay sesi, m peye. A m pè pou ou. M pa t fout ba w lajan pou manje non. Ou te di m pou mwen pou m al kale bouda m mache bagay. M te di w pou pran ladan. Paske m fout ou 100 dola ameriken. Nan an Ayiti la 100 dola ameriken yon pakèt kòb m ba ou wi. Eben, eben, talè. Lajan ameriken koute chè wi. M al moutre w kay la. Ou chanje la, ou gen anpil lajan. E kounye a la ki bò? Pi devan, si devan la m ap. Pi devan, pi devan, ann ale. Wi. A e mwen menm, ou genlè panse ou ka pase nan peyi. Kèt mesye, bagay sa ap domine pou mwen. Naïka chita la li ekri ba li, wi Wani, m renmen jan l te bò m di l non pa fè l. Li ekri l la, l mete l anba matla, li fè Wildo sote sou li men kounye a l ap ban m presyon pou m di wi se mwen. Wi se mwen ki fè l. Bagay sa fò m ta eseye jere l wi. Yo, sa k gen Kendji boy? Ya men. Ou fout fou menm. Sa k pase? W ap pale pou kont ou. Pa vre monchè, yon bagay k ap domine m. Sa k ap domine w la? Monchè, ou konn sa Naïka fè? Li ekri w anlè pou l al mete l anba kanape a, Wildou vin sote sou li. Kounye a bagay sa fè gwo diskisyon nan kay la, fè Wanley mal pale avè m, misye pa t konn aji avè m konsa nan kay la. Kounye a misye kòmanse aji avè m mal nan kay la, misye gen rezon l vre. Bon si l jwenn yon kalte bagay konsa nan kay la. E ou menm, dèyè kiyès ou kanpe? Dèyè Wildou monchè, boy Wildou ki la nan kay la mwen, ki bay de afè lekòl, depi lè mwen mouri an. Wildou k ap sipòte m nan kay la. Dèyè Wildou m kanpe. Ou sispèk Walny renmen renmen Wickdance wi. Oh li renmen l mwen. Si l pa t renmen l monchè li pa t ap janm benefisye de afè li t ap pa t ap janm fè sa. Relasyon t ap kraze. Gyèt ou fout egare men. Kòman sa? Monchè mwen ale wi. Jan w wè m sou la. Sa vle di la mwen te rive wè frape pa vin kote w. Ou konnen monchè li menm se yon fanm m pa tèlman gen bèl sa e dòs e. Talè m pral fè w pale byen. M di dyaspora vin kote monchè mwen frape avèl frape depi li wèm la li kòmanse lap fè depi li wèm la li pran pòz lap pran pòz li pap sou sa depi m pa la lap plis pale avèw lap plis alèz pou pale avèw. Ebon al chèche m ou mennen m bay la e kòb banm nan men w ou di w pale avèl kounya la poukisa w pran m. Monchè mwen genlè pa konprann sa m di w la si m pa la lap plis alèz pou pale avèw. Mwen m mande w poukisa w pran m ou di m al chèche m bay sa w te di m. Dèyè Naïka pou kanpe. Poukisa? Bon m di w, si w kanpe dèyè Naïka, e Wadney avèk Widens yo vin kite divizyon antre yo, w ap plis alèz nan kay la. Kòman m pral plis alèz? Lè sa, yo pral gen divizyon antre yo, yo pral batay, yo pral kite. Kounye a w ap ret nan kay la pou kont ou, avèk Naïka. Ou konprann? Ah, ou wè jan w ap pale konsa? E paske ou renmen fanm nan menm. Ou wè, m pral kòmanse pa baze avè w frè. Paske akoz de ou menm misye doute de mwen ki fè li kwè m fè bagay la. Misye pat konn aji avè m konsa nan kay la non. Wè, m ap tou di w sa tou baz. Misye voye komisyon ba ou. Li di w lòt semèn nan la, l ap vini nan bouda w baz. Ebyen lòt semèn nan la w ap tande rèl kay makorèl tou wi. Ebyen komisyon pa chay m ba ou l papa. Ebyen antouka papa. Fò w pran tèt ou wi. Ou kòmanse fou menn. Ou di m ou pale avè l nan maten an. Wi monchè. Bon nan ou di m, ou di m Li ap rele m, li di e mwen k pou vini. Wi, li di m pou vini. Kounye a ou di m yon lòt koze la. O wi, pou m frape, pou m sesi. Tou frape ou di konsa, dyaspora patnè ki pale avè w la. Li ap gentan sou men l. Sa vle di, pou l ka plis alèz pou l pale ansanm avè w, monchè, depi w wè m la, depi m la, l ap mal pou l pale, ou al pale de bagay afè. Èlman moun pa konn marye la, janm mal non mwen. Monchè, monchè, m di w pa ka, depi m la, l ap mal. Èlman m pa la. Ke l ap mare, monchè, depi m pa la. Tou pa tou ka marye la, janm mal. M ka fout marye w gwo midi. Sa vle di, ou di m, ou di pou m al bwè gwòg, pou m te ba, m te ba. E la ou di m ye? Wi. Kiyès pou sa kòman wap kraze l? Ah depi talè a map frape mwen m panse pa gen moun bò isit la wi. Rete. Salut. Konya la. Sa w pèdi devan pòt la la menm? E m mennen envestigasyon, ou konnen mwen menm m pa ka gen lajan, kòmsi pou m pa, pou w panse w te pran kòb an m nan yon kou arè la, arè la, pou w panse m pa ta jwenn kote w rete. Ah, ann kite, ann kite bagay sa. W ap antre? Antre ki bò? Pou mank dega w fè m avè la pou m ta vin antre kay ou. Mwen se lajan m vin dèyè la pou m, pou m al regle afè m. Gen malere ki bezwen lajan. Ah! Monchè, ou pa bezwen pale. Monchè, m gen vwazin. E pa paske m bezwen. M gen vwazinay dèyè a. Ki konnen bon moun mwen, ou pa bezwen pale anpil. Ou mèt antre frè m. Ou mèt antre. Ou di m antre. Ou mèt antre. Mwen m pa t ap antre. Paske mwen menm, se kòb m bezwen, m t ap vin la. Sa k monte l kay la la menm? A monchè Dyasko monchè! Kòman kò a ye menm? Ouf! Ala kaka mesye! Gang la branche zot. Ouf! Ba wè kòb sa sou li la. Ala kaka kounya sa si yo touye lap bwa a lan bouda l. Yo byen fè krèy. Kyèt! Mesye janm konnen ti tonton sa m tande papa papa manje a. Jan misye frekan. Ya fout koupe tèt misye non. Kòm de granmoun. Kòb mwen nan bouda m aye papa. Andre m di w bwè bagay sa twòp. Byè fè vant ou men gwòsè. L ap fè l gwo cheri. Vant mwen pi gwo se vre men byè a fè vant ou gwo. Ok. Kouzen w pa t wè bann Naïka te fè? M nan chanm li an wi. Avèk ti kolòn li an? Y ap vini bebe. An wè, apèn w ap mande pou li men yo devan. Bon m al chache yo. Kenbe pou mwen cheri. Sa diven an gen? Kouzen sante. Non, se pa sa m ap bwè, sa m ap bwè. Vini non, nou mèt vini wi. Gade. Antre. Gade jan a. Antre non. Ki non patizan? Bonswa. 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 Sa ki la papa? Kòman w ye? Chèf. Oh. Pa konn lame a menm non baz. Ou serye Wany? Oh. Fò pwoteje fanm nan. Bèl mezon. Ay sa. Madam nan bèl. Oh. Mèsi. Dam nan bèl. Wap plezi sezi bro. Hey. Wap plezi sezi. Dam nan bèl. Ben pou sa ou gentan rale yon zam mete sou sa. Oh, fòm pridan. Epi l serye wi. Wap pran l la paske e salon an, salon an li pa klimatize. Non map pran yon ti van deyò paske m poko fin tèlman abitye ou konnen e kesyon lajan m vin regle la. Pase. Ou mèt chita la kèt. Chita la. Eskize wi wap pran ti dlo on ti kola wouj sa wap bwè. Diven oi. M pa rekonèt ou m pap bwè anyen e dyaspora. Wap bwè ti diven, ti diven. Non m pap bwè anyen frè. Kèt. Eben e pitit fi m nan la wi. Pitit fi m nan la. Ah li la. La ki fè l janti konsa. Bon avan e pa de dega l pa manke m al fè sa konsa. Wi e li la. Ou e e. Bebe bebe beka. M bon tou li la m te la de la. Quelqu'un devant pour vous. Eh. Viens donc ma fille.